Se zanmi nou Moira Jenunian Bonane ki rantre nan kay la. Se sè nou, se zanmi nou. Piske nou ban m aksè a, m fè l. Se sa k rele yon zanmi, se sa k rele yon sè. Ebyen, jodi a mwen pote 8 bagay, 8 bagay pou nou evite fè. 8 bagay pou nou evite fè. Men avan m kontinye, avan m di nou ki 8 bagay sa yo, n ap pral pase abòne a chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, abòne, abòne epi pèsonalize. Paske tout videyo k genyen, tout sa m lage, pou nou menm pou nou ka jwenn li. E mwen pral di nou 8 bagay, 8 bagay pou nou pa janm kite rive lè nou gen timoun. Ok, 8 bagay pou te rive lè nou gen timoun. Premye bagay la, lè nou gen timoun, piga nou janm kite ni zanmi gason nou, ni vwazen ap rele pitit sa a madanm nou. Sitou lè nou gen pitit fi nou. Silvouplè, evite sa. Piga nou kite vwazen nou, zanmi gason nou ap rele ti pitit fi nou mennaj. Paske lè ti pitit sa a vin gran, vwazen an oubyen zanmi sa a, l pap bezwen konnen, l ap wè ke timoun sa a, pafwa timoun nan konn byen devlope, epi vwazen sa a oubyen zanmi sa a, li pa wè kiyès pou l bezwen pou fanm, se ti pitit fi w la. Cela veut dire que evite zanmi nou, zanmi gason sitou, rele pitit fi w madanm nou. Dezyèm bagay la, piga w janm kite pitit fi w san kilòt. Piga nou kite pitit fi nou san kilòt. Kèlkilanswa ou fin benyen kilòt, toujou mete kilòt sou pitit fi nou. Twazyèm bagay la se piga nou janm fè timoun yo bay manti. De nos jours, paran konsa. Pa egzanp, yo gen dwa dwe, yo gon dèt pou yo peye, swa ke moun nan vin touche l, epi yo fè timoun nan ap bay manti. Silvouplè, piga nou aprann timoun yo bay manti. Lè moun nan vin touche, pa egzanp, nou voye timoun nan al di moun nan, di m pa la. Cela se ne fait pas. Silvouplè, pa aprann timoun yo bay manti, l ap grandi nan san yo. Katriyèm bagay la, piga nou janm kite timoun yo kòmande nou. Pafwa ou pa konn wè paran k ap mennen timoun nan lekòl, sa timoun nan di a se sa. Non, se ou k manman, se ou k papa, se ou k pou kòmande timoun sa. Bwa kwochi pa drese. Lè timoun sa vin gran, m garanti w pap ka kòmande l paske w te gentan kite l gate depi tou piti. Se ou k pou kòmande timoun nan, se ou menm ki pou deside, se ou k pou fè, pa kite timoun kòmande w. Senkyèm bagay la, piga w janm bay ap bay timoun nan manje pou w ap kale l. Piga ou ap bay timoun nan manje pou w ap kale l. Cela veut dire w ap bay timoun nan presyon, w ap fè l pè w, evite fè sa. Lè w ap bay timoun nan manje, ou sipoze karese l. Lè w karese timoun nan, m garanti w ke l ap manje tout manje a. Oke? Sizyèm bagay la, pa kite vwazen, vwazin voye pitit nou al achte. Evite sa. Pa kite vwazen, vwazin, kèlkanswa moun li te ye a, voye pitit nou al achte pou yo. Silvouplè, evite sa. Setyèm bagay la, piga nou fè timoun yo pè nou. Dèfwa, timoun nan tèlman pè nou, li vin strese. Evite sa. Pa kite timoun nan pè nou. Fòk nou mèt alèz a timoun, paske de nos jours, sitou paran ayisyen, yo toujou panse ke se baton k leve timoun, fè timoun nan pè. Non. Okontrè, lè w fè timoun nan sa, pi devan li ka yon dilèm pou ou menm paran sa, paske ou pa t leve timoun nan byen. Ou te leve l nan strès, ou gen dwa wè timoun nan pa janm gwosi, ebyen se strès familyal. Silvouplè, aprann fè timoun yo alèz ansanm avèk nou. Evite ba yo strès. Ou konn wè timoun nan pa janm ka gwosi, se strès paran. Evite, sa vle di mete timoun yo nan ti soulye yo, silvouplè. Uityèm bagay pou nou fini, Piga nou janm bay timoun yo de pinisyon alafwa. Byen antandi, sitou paran ayisyen, yo konn kale w, yo ba w pinisyon. Gade, yo ba w nenpòt 50 pinisyon. Aprè ke ou fin wè videyo sa, evite bay timoun yo de pinisyon alafwa. Si w ap kale, w ap kale. M pa di paran pa kale timoun non, gen de bagay timoun nan fè, wi li merite baton. Men se pa tout bagay timoun nan fè pou ba li baton. Silvouplè, evite bay timoun yo de pinisyon alafwa. Silvouplè. Ebyen se la ke nou rete, m mande w pase abòne, like si w te renmen l, kòmante, epi a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Tchao!